Hello guys, gwo zen pete ant Widiana avèk Kelly One, kote Widiana ta pral tonbe sou mesaj Kelly One kap ekri avèk yon tifi, ta sanble Kelly One li menm ap twonpe Widiana. E tifi a li menm kap rele Kelly One avèk 3 zè di maten, ebyen Widiana li menm te soti nan silans li ki tap fè anpil jalouzi. M panse ke map kite nou pou nou enjoy tout video a, pa bliye abòne avèk chanèl lan, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou ka ankouraje m plis. Oh ok cheri. Tanzantan son ti apèl antran. Retire bagay sa. Non si, si l te gon vi cheri, si l te gon vi e pa nan apèl videyo l t ap ye a mari m a 3 zè, a 3 zè nan apèl videyo ansanm avèk mari m, hein, nan apèl videyo ansanm avèk mari m. M ap mouri sou kont li tou cheri. Ou konn sa k fè m kite telefòn mwen nan men w? Paske m kenbe paw la. Fò w poze w. Fè live ou pa nan men nou. Tanpri silvouplè pa deranje m plis pase tout sa w sot di m yo. Aprè madanm ou ap fè jalouzi pou on moun rele w nan telefòn, l ap pale w de Widiana 34 minit nan w ap. Yo, de ou l t ap pale menm. De ou, de a, de relasyon m li t ap pale m. Tanpri silvouplè pa site non m, tanpri. Woy. Pa site non. Pou pa deranje m plis ke sa w fè, ke sa w di m. Antouka, antouka, M pa bezwen deranje m plis ke sa w di m yo. Dayè fanm ou an gen plis. Plizyè apèl antran, plizyè apèl sòtan. Epi malgre m ap fè jalouzi pou nèg mwen, ou kanpe pou desann valè m devan fi an. Fi an di w chawony, li voye voice sou telefòn mwen, l ap di w e chawony ou an konn ap plede rele telefòn mwen. Ou fè m konnen wi l gen dwa pou l di w chawony. Pandansetan mwen menm lè m di w fwop anndan kay ou sòti pou w manje m tankou dyab. Ou fè m konnen m te. Mwen menm, m pa gen anyen m t ap di a demwazèl lan ki wrong. E se yon moun ki trè respektyez, li respekte tèt li. So, li respekte tèt li. Tanpri silvouplè. Fòk yon moun ta egare pou l ta kwè nan sa w di. Anpil. On moun rele w, Yo, on moun rele w. Widiana, ti dam nan respekte tèt li On moun rele w, anpil. on moun rele w, l ap pale w de Widiana 34 minit nan apèl videyo. Epi se pa yon sèl fwa, se plizyè apèl antran, plizyè apèl sòtan.